pale. Emisyon sa rele Boost, Mega Booster. Radyo a menm se gwo bout tonton radyo a, Radyo Mega. Vénérable Abiad, bonjou, m ap kontan fè ti pale avè w maten an nan Booster. Bonjou, bonjou Romanes, bonjou ak tout oditè, oditris Radyo Mega, gwo radyo sa k ap bay sèvis nan peyi a, nan tout mond lan. Mèsi pou privilèj sa ou ban mwen maten an, nan non tout achidyak yo ki nan diferan achidyakone nan tout depatman peyi a, pou nou fè ti pale sou des actes de persécution malerezman legliz ap sibi depi byen dè tan, pou n pa di mwa ki. Mèsi anpil. Donk, se yon privilèj. Des actes de persécution. M peze sou sa. Ki sa k verite nan kesyon legliz episkopal, konntenè, minisyon, franchiz? Ki sa k verite nan tou sa? Radio Mega. Mèsi Romanes. E legliz episkopal ki la depi 1861 nan peyi an, nou gen anviwon 161 an depi n ap bay sèvis nan lekòl, nan sante, nan kilti, nan tout sa nou genyen pou nou fè moun vin plis moun. Legliz episkopal avèk anpil kè sere n ap aprann ke franchiz legliz nou an, chè legliz nou an, li itilize pa de moun ke nou poko konnen, paske se lajistis pou nou di, ki pou di nou men kiyès ki itilize franchiz nou an. Epi, depi lò, se dwa nou k ap vyole kòm legliz, se pèsekisyon de tout sòt. Donk, legliz episkopal, nòmalman, an mwa de jiyè ki sot pase la a, kòm tout moun te kapab sonje sa, aprann ke genyen kanntenè ki antre sou franchiz nou an. Alòske, kòm prezidan komite pèmanan, le pè Madoche Vil, Jean Madoche Vil, te byen di li nan dènye nòt ki te sòti an, e avoka legliz lan pale de sa. Donk, kanntenè rantre sou franchiz legliz lan, alòske legliz lan pa t mande franchiz pou kanntenè. Kiyès ki antre avèk yo? Ki, paske gen de kesyon n poze la k enpòtan, m pral mande l tou. Ki moun ki te voye zam yo? Èske Leta gen kontwòl oubyen arete yo? Kilès ki t ap resevwa yo? Ki destinasyon final yo? M wè kesyon sa li enpòtan. Men franchiz la menm, kiyès k abitye kòmande sou li, m pa vle di kòmande zam, men kòmande lòt bagay nou ka itilize yo? Kilès ki gen kontwòl franchiz la? Bon, sa te esplike byen nan dènye nòt la, e prezidan an te fè pale, Mèt Madistin pale de sa ankò pou tout peyi a, men m kapab jis fè yon ti rapèl. Nan kad franchiz legliz la, kèlkanswa sa legliz la ap resevwa, gen lèt ke prezidan komite pèmanan an, li menm, li dwe ekri ministè nòmalman des cultes, epi pou l swiv tout fòmalite yo. E se aprè fòmalite sa a pou nou jwenn franchiz lan. Se pa yon bagay di jou o landmen. Pou nou jwenn franchiz lan, epi kounye a la pou nou kapab an mezi pou resevwa materyèl sa a. Donk, sa etone nou lè n tande franchiz nou an ap itilize pou enpòte, pou fè zam rantre e minisyon nan peyi a. Donk, se yon katastwòf pou nou, pou peyi a, pou legliz la. Ban m mande w sa, ban m mande w sa, Abiad Lozama, Venerab. Franchiz la gon, legliz la gon franchiz. Zam sa, konntenè zam sa yo kenbe yo di se pou legliz la. Kouman l fè rive isit sou non legliz la? Radio Mega. Mèsi Romanes, se kesyon sa ke tout moun ap poze e se kesyon sa depi mwa jiyè nou menm tou n ap poze atravè avoka nou, atravè tout pozisyon nou pran, tout entèvyou, tout dokiman ki sòti sou dosye sa a, se pou kiyès zam sa yo te ye? Ki moun ki te achte, anbake zam sa yo depi nan peyi kote l sòti an pou antre nan peyi an? Poukisa depi mwad jiyè se legliz episkopal ki toujou devan e malerezman m pa wè anyen k fèt pou peyi an, pou nasyon an, pou legliz lan, pou mond lan ta kapab rive konprann, konnen tou ki moun moun sa yo ye nan peyi a e andeyò peyi a petèt. Nou poko konnen. Men se avèk kè sere n ap aprann desant dè lye fèt nan biwo santral nou nan Petyonvil vandredi dènye avèk nòmalman yon manda de pèkizisyon san la prezans d'un juge de paix ki vyole tout sa nou ye kòm pèp. Epi li pran materyèl nou yo, yo pran òdinatè, yo pran sèvo kominote an, sèvo legliz lan, e yo ale avèk yon kontab ki gen apèn yon mwa depi li anboche, l ap fè eksperyans, l ap fè yon sòt de staj avanse. Le juge des mandats, Vénérable Abiad, le juge des mandats se le juge d'instruction. Se li menm ki kapab bay manda pèkizisyon e se sèl li ki ka fè sa. Èske dosye a pa devan kabinè denstriksyon? Si wi, dosye a devan kabinè denstriksyon, donk on jij denstriksyon ka bay on manda de pèkizisyon. Men mentnan kounye a, sa m bezwen gade avè w, èske gon etranje ki abitye fonksyone avèk franchiz legliz la e ke yo revoke l deja pou move bagay e ke aktyèlman la tou l abitye fonksyone avèk de moun dan ladwàn, ap resevwa oubyen itilize franchiz legliz la? Radio Mega. Ah merci Romanes pou kesyon sa. E nòmalman te genyen yon Zimbabweyen ki se Vunla, Vunla non an enpe difisil, men se Vunla ki alepòk t ap travay nan legliz Lèzetazini, yo rele legliz nasyonal. Epi ki te vini, yo te kapab transfere li nan legliz Dayiti pou kontinye fè ede nan kèk travay, epi ki te vin revoke pa la swit. E legliz Dayiti, aprè revokasyon sa a, ke legliz nasyonal fè a, legliz Dayiti tou retire l otomatikman. Men, kòm se yon Afriken, misye te gentan, nan peu de tan, yo di mwen, konnen prèske tout gwo moun ki konn ap fè yon seri de aktivite nan peyi an. Epi, misye pa nan legliz la ankò, pa nan sistèm legliz la ankò, pa nan biwo a ankò. Epi, misye toujou ap fonksyone avèk de moun. E se sa k fè ke ou t ap wè, mesye Romanes, e de premye moun ki te arete nan kad dosye sa, de dam ki te arete yo, e te gen Gina Rose e lòt dam nan ki nan prizon. Ebyen, de moun sa yo te di patwon yo se voun la. Depi lò, n ap pale, n ap mande pou yo ta arete voun la pou nou. Men voun la pa janm arete. E kounye a nou pa konnen ki kote l ye. Pou ta fè limyè sou dosye a pou konnen kiyès ki responsab zak sa a. Ki moun ki mèt zam sa yo? Ki moun ki te mete zam nan konntenè yo? E ki moun ki itilize franchiz legliz lan? Se tout kesyon sa yo nou poze. Gon lòt bagay, gon lòt bagay m bezwen gade avèk ou Venerab. Se vre ke etranje sa, se vre yo te ka revoke l deja pou dwèt long siperyè, pou move bagay, brèf. Men ann di tèt nou ke, paske ou tande yo di w de 2017 a jodi a konbyen konntenè k antre sou non legliz la. Donk de 2017 sa gen de moun dan ladwann, de 2017 sa gen de moun nan ministè finans, de 2017 sa gen de bwokè, gen de moun omwen n ta sipoze gade. Se vre, sa a se deyò legliz la. Men pou anndan legliz la, jodi a la gon manda k lanse dèyè pè Madoche Vil, youn nan pi gwo responsab legliz la. Poukisa majorite tèt sa yo oblije swa nan mawon, genyen arete? Èske sa pa vle di se paske gon koneksyon menm? Lè m fin gade ladwàn, lè m fin gade etranje sa k ka ap itilize franchiz la, lè m fin gade de moun ki nan ministè finans ki te ka nan konfyolo avèk li, men fò m gade tou sa k genyen nan mitan tout moun sa yo nan tèt legliz la, poukisa yo oblije mawon, poukisa yo oblije ap arete? Ok, mèsi, mèsi ankò paske se yon kesyon anpil moun ap poze, sitou lè yo poko gen repons lan klè. M panse ke se yon bagay ki klè, legliz episkopal, nou pa gen moun, paske nòmalman, piske nou pa fè kòmand, pyès kòmand, e prezidan komite pèmanan an, le pè Mado Chevil, ki te eksplike sa trè trè byen, Pè Mado Chevil ki kounye yo di yo ta al dèyè l selon sa mwen tande. Y ap chache l kwè chèf ou la. Alo? Wi, m di y ap chache l la, lapolis ap chache l la. Egzakteman. Men Pè Mado Chevil se yon prèt ki responsab komite a, ki gen yon kominote, ki gen yon pawas, e pè a nan pawas li, pè a pa t konnen ke li te gen yon envitasyon swa pou l te rankontre kikseswa, paske envitasyon li te genyen se avèk dcpj ke l te rankontre depi byen avan, epi li te reponn kesyon dcpj, e li se pwen kontak an kèlke sòt kòm nimewo 1 komite an, dcpj e Leta ayisyen, pou tout moun yo ta swete tande nan kad dosye sa a, se li menm yo rele pou yo, aprè ministè dè kilt fini adrese li, e li menm pou l fè swivi pou moun sa a yo, pou yo kapab, pou l fè yo, enfòme moun sa yo, ekri moun sa yo, pou moun sa yo kapab konparèt devan lajistis, devan kote yo rele yo a. Donk, sa ki fèt, Pè Mado Chevil te odisyone pa dcpj 16 16 out 16 out epi li an kontak li te retounen a pou te gen de dokiman yo te mande de legliz lan li pote yo bay dcpj le 23 nan biwo an pa gen anyen ki te sòti kòmsi te gen moun ki te bezwen li te gen lèt pa gen anyen se yon bagay gwo ponyèt k ap fèt la pa gen anyen de ki klè nou menm nou pa konprann sa k ap pase an se rezon sa ki fè ke legliz episkopal atravè achidyak yo nan 10 depatman an kanpe pou n rele anmwe sa a pa ka pase konsa ki mal Legliz sa a k ap desèvi kominote a depi 100, 160, 162 zan. Radio Mega. Kounye a la pou se sa a l ap jwenn kòm rezilta nan men Leta ayisyen. Kote Zimbabweyen an, Venerab? Zimbabweyen an, kote li? Ebyen se sa, paske tout tan yo te di kote moun sa yo? Leta pa t janm a la rechèch li. E nou menm, n ap mande Leta a, n ap mande lajistis, n ap mande kote, kote moun sa a? Paske se sa n bezwen pou limyè fèt. Anpil fwa, yo konn ap bat sa k pa y lan, y al sere bourik lan pou w kapab pa janm rive jwenn bourik lan. Men nan kad dosye sa a, legliz episkopal, atravè medya yo, atravè minis jistis la ke nou pral ekri, ministè dè kilt, eksetera, pou nou kapab mande pou yo pèmèt, pou yo ede legliz episkopal jwenn jistis, paske nou se yon viktim nan sa k ap pase la. Pou yo pa sere bourik lan pou se sa k pa la k ap bat. Legliz episkopal di sa klèman nan nòt lan. Li di, menm lè ta genyen de moun ki enplike nan legliz lan, paske nou genyen yon prèt ki se pè Frantz Paul, ki se te sekretè egzekitif biwo an, legliz lan, nòmalman ki te ale, ke pè Mardochée Vil, lè ministè dè kilt te ekri l, te ekri l, li te prezante, epi dcpj te di fòk li kenbe li pou plis enfòmasyon. Radio Mega. Te gen kontab biwo a, ansyen kontab biwo a ki se le comptable Jean Marie ki nan men dcpj pou yo kapab jwenn plis done. E pè, gen lòt pè, kòmsi gen moun ap di pè. Wi, non, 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 pa gen pwoblèm. Venerab, gon pakèt moun ka rete, gon pakèt moun legliz la ka rete. Men pou prezime, si m te ka rele l konsa, enplikasyon yo. Men kounye a sa w ap chèche, Zimbabweyen an, si se li menm k ap itilize franchiz la, kote li, èske l still responsab oubyen gen responsablite sa nan non legliz la, e ke kilès ki te voye zam sa yo ak minisyon sa yo sou non legliz la? Egzakteman, se kesyon sa nou bezwen, mesye Romanes. Radio Mega. Poukisa Leta pa ede sosyete an trake Zimbabweyen sa a nome sou le non de Voun la? E apati de Zimbabweyen sa a, n ap kapab jwenn tout kote, tout moun ki enplike, petèt se moun ki se manm legliz la ki enplike, si gen moun ki nan aparèy Leta a ki enplike, paske nou konnen kou sa a, yon franchiz, kòman, se pa yon bagay fasil. Lè n ap dedwane kwakseswa nan dyosèz la, nou konn pran dè semèn, wi, avan nou jwenn franchiz sa a pou nou pèmèt nou pran swa materyèl sa a. Donk, swa ki moun ki gen otorite nan aparèy Leta a ki pou kapab dedwane bagay sou non franchiz la, sou franchiz legliz la san otorite legliz la pa menm fè demann. E ministè dè kilt, atravè direktè an, te esplike klèman ke legliz episkopal, li te di sa sou Radyo Karayib, ke legliz episkopal pa t fè demann. Radio Mega. Donk, ki moun nan peyi a ki gen otorite pou l itilize yon franchiz, yon enstitisyon pou fè dè dedwànman san otorite ki responsab la pa menm okouran? Antouka, m panse gen de, m panse gen de moun nan ladwàn. Paske jan m konprann bagay la, gen de ti enfòmasyon m genyen, fò m travay plis. Zimbabweyen an se youn, gen de moun nan ladwàn, direktè ladwàn, moun ki te kontab nan ladwàn. Ladwàn gen responsablite pa l, piske se pa kounye a kamarad sa ap dedwane bagay sou non legliz la. Donk gen de moun, se pa misye sèlman ki responsab. Dakò? Gen de bagay ki merite fèt. Men toutfwa, Venerab, èske w wè gen posibilite la pou n lave vizay legliz la? Paske n ap pran bon frap la a. Radio Mega. Ou kapab reprann pou mwen, mesye Romanes, yon ti koupi? Mwen di w konsa ke se vre, Zimbabweyen an se vre, m pa konn si l tou gen responsablite nan legliz la, men tou, ladwàn gen responsablite pa l, piske se pa kounye a, selon enfòmasyon m genyen, y ap dedwane materyèl sou franchiz legliz la, e se de materyèl ki petèt pa pou legliz la. Men toutfwa, ann atandan nou apwofondi ankèt nou, èske w wè gen posibilite la pou n lave vizay legliz la, paske n ap pran gwo frap la a? Egzakteman. Radio Mega. Sa k pase la a, mesye Romanes, m panse ke se yon, nòmalman, se yon gwo chòk li ye pou nouzòt episkopalyen. Se yon chòk li ye pou peyi an. Nou konnen Ayiti se yon peyi kote moun yo, yo se de kwayan. Se yon chòk li ye pou tout mond lan. Men, se yon okazyon ke peyi a genyen. Gon seri de bagay k ap pase sou non w. Gen de chapo yo gen dwa taye met sou tèt ou, ou pa menm konnen. Se yon okazyon nou genyen pou nou fè limyè sou bagay sa yo. Trè byen. E si w wè legliz jodi a twouve se kòmsi se legliz episkopal, legliz episkopal, legliz episkopal, wi se sou franchiz nou l pase. Men kote moun sa yo? Si w wè jodi a nou poko janm ka konnen moun sa yo. Kote zam nan te sòti? Kiyès ki te mete yo nan bato? Ki kote yo ta prale? Si nou poko ka konnen yo, se la a nou bezwen travay. Se la nou bezwen rive. Donk, Legliz Episkopal prè e l ap kontinye kolabore avèk tout fidèl nou yo, isi kòm lòtbò dlo, pou nou kapab mande pou moun sa yo. Kit se moun ki ta enplike, ki sa anndan legliz la, kit se moun ki andeyò nan Leta, nenpòt kote a, pou Leta ayisyen, atravè lajistis, pou nou kapab trase yon egzanp pou tout lòt enstitisyon ki ap itilize franchiz yo nan moman sa a. Mèsi anpil. Sa k pase nan legliz episkopal la, se pa nou menm sèlman. Gen anpil franchiz k ap itilize. Wi, gen anpil. Sa e vre, sa l klè. Se yon okazyon pou nou kapab tou klarifye sa. Que la lumière soit. Mèsi anpil, Venerab. M te kontan fè ti pale sa avè w.